nou sou kesyon seksyalite a, nou konnen lang seksyèl la, li vrèman evolye nan peyi a. Paske nouvèl jenerasyon an li menm, li pa abòde vokabilè seksyèl yo jan nou te konn abòde yo lontan. Gen anpil ti kachotri nou te konn ap fè, yo menm, yo vini trè avanse, anpil fwa timoun yo, yo di timoun yo deprave, men se pa yon sòt de depravasyon vre, men pafwa se lang seksyèl la ki vin pi devlope, paske tout lang, ofiramezi ke tan ap pase, lang nan ap vin pi devlope. Pa egzanp, m sonje m te Jakmèl, m te nan yon lekòl, m t ap fè yon kou sou seksyalite, m t ap pale timoun yo de la vulve. La vulve, m te di po chouchoun nan, gon ti fi ki te di m, yo pa di po chouchoun, se po koko yo di. Donk, m di, o, sa vle di, nou devanse. Nan jenerasyon pa m nan, timoun pa t ap di bagay sa. E kou kounye a, ou ka tande, n ap di grenn nan bouda. Ebyen, pa gen lontan, ou pa t ap rete nan radyo pou y ap di grenn nan bouda. Sa vle di gon evolisyon ki fèt nan lang nan. La vulve la, se sa nou ta rele, medam, nou rele po chouchoun nan nou menm, e ke lòt moun rele po koko a. La vulve la se, wi, li, pa egzanp, ou konn, li konn, lè ou wè li sansiblite yon fi, li nan vulve la, li nan klitoris la, ke nou rele langèt an kreyòl e krèk tou. Donk, nou di ke sitiyasyon fanm ki klitoridyèn yo, anpil fwa, yo konn pa janm, mari yo konn pa janm konnen pou satisfè yo. Mari yo menm konprann se monte sou yo, penetre yo, epi di m sot kraze fanm nan, m sot chire nat li, li konn se yon bagay li t ap fè, tandiske sansibilite, plis sansibilite fi a, se nan deyò a li ye, se nan, se felasyon, se sa y ap rele cunnilingus la, pou l ta fè pou li. Cunnilingus la, e niche klitoris la sansibleman jiskaske moun nan vini. Donk, paske sansiblite a, se moun sa konn li plis klitoridyèn olye ke li vajinal. Donk, la vulve la, li konn malad tou, li konn gen sa yo rele vilvit la. Se lè li anfle. Lè po chouchoun nan anfle, yo rele sa vilvit. Donk, li pral mande pou sèvi ak kèk antibyotik pou wè doktè w tou. Donk, m ap tounen nan yon lòt pati.